bonswa guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Leisha. Jodi a guys, mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Se pati 1 nan anivèsè Alisha ke anpil nan nou te konnen. Ebyen mwen pote dekorasyon pou nou jan ke mwen te fè li. Mwen ta fè yon dekorasyon ansanm avèk blad. Mwen te gen 2 sachè blad woz, mwen te gen 2 gwo woz somon alò, epi yon sachè blan, yon lòt sachè ki gen koulè ò, ok, dolado. Epi mwen te achte ti sa yo ki, alò m panse m te achte 3 pou 1000 peso ki se, ki tankou mini, plis yon lòt ti fil pou mwen kapab ranje li. E apre sa, mwen te bezwen yon ti machin, alò yon ti makina pou kapab gonfle blad mwen pa t jwenn. Epi, m te di m ap itilize sa ke mwen genyen an. Sa ke mwen fè, m ap koupe e sachè yo. Mwen te achte bagay sa pou gonfle blad lan depi lè fèt Marcus lan, guys, ok? La, guys, lè ou gen ti makina, li pi fasil pou gonfle li, paske nan mwens ke 1 segond, ou kapab gonfle nenpòt 2 blad. Men lè ke se avèk e ponp a men ou genyen, li vrèman, li kapab pran yon ti tan. M panse ke w ap like videyo sa, ke w ap kòmante nan videyo sa, ke w ap share li avèk yon zanmi w pou mwen. Paske se premye fwa mwen pral fè dekorasyon sa e m panse ke n ap wè kòman li sòti, n ap ban mwen pwen jan ke nou wè l lan, guys, ok? M ap soufle blad yo, difèt ke mwen genyen plis woz, m ap mete yo pa 2. E si ke m te gen ti makina, m t ap menm te ka mete yo pa, tou vire yo pa 4 oubyen pa 3, ou mete li selon ou menm, ok? Itilize blad ki nan gwosè ke ou menm ou vle. Sa yo se blad ki nimewo 9 yo ye. Gen nimewo 12, tankou woz avèk boul nou wè yo se nimewo 12. E lòt yo menm menm se yo vrèman gwo. Men ni ò an, ni blan, ni woz somon sa, yon woz, li se nimewo 9. Kidonk li pi piti. Genyen ki pi piti toujou pou ou menm ki te kapab bezwen. E sa ke m ap fè, guys, m ap gonfle blad yo. Jan ke m te konte fè l lan, malgre mwen pa fè koz m te bezwen anpil blad ki te kòmanse nimewo 5 ki te piti, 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 piti. Mwen pa t gen chans jwenn, men kanmenm mwen te di m ap fè li konsa, m ap gonfle enpe pi gwo, enpe pi piti. Sa ke m te bezwen an, tankou li vrèman piti, lè ke ou fin fè dekorasyon an, kapab mete li. M panse ke m ap gentan fè yon lòt dekorasyon pou nou avèk blad, koz m gen pou mwen ale nan yon seminè trè byento, n ap gentan wè, guys. Mwen jis mete, mwen mete ò avèk blan, ò avèk woz, woz avèk blan, blan. M panse ke n ap wè li, guys. E sa ke mwen fè lè ke mwen fin gonfle blad yo, guys, mwen mare l. Okòmansman, ou p ap wè li vrèman difisil. Men jan ke m di nou an, mwen se yon moun ki genyen yon, e kòman m te ka di sa, memwa mwen vrèman kaptif, ok? N ap wè tout sa ke mwen gentan fè, malgre m byen kwè chak sachè yo te gen 50 blad, kidonk mwen te ouvè 3 sachè ki fè m, ki ban mwen 150. M pa menm kwè ke m te itilize 100 blad menm, paske nou konnen e kay kote mwen rete a, li pa vrèman wo, e ki diferan avèk anpil lòt kay. La, sa ke mwen pral fè, mwen pral gonfle sa ki gen tankou mini mouse yo. E sachè a te gen 6, m byen kwè m te gonfle plis ke yon sachè. E la vre m te kòmanse yon ti jan fatige. Malgre m te kòmanse fè dekorasyon an ta, m ap pote yon story time pou nou konsènan fèt la, pou ou menm ki kapab gen bezwen fè yon fèt, ok? Sa ke m ap fè la, m ap jis gonfle yo, epi apre sa, nou pral gade kòman yo ye atè a. Ou menm ke w gen timoun, e, alò, si timoun nan pa twò dezòd, tankou nou wè yo la, jan ke m di nou an, Alisha pa jis fè yon ti pase kote yo, li pa menm ret sou yo vrèman. La, tout bagay mwen nèt fin gonfle, kounya nou pral pase pou nou fè dekorasyon, kòman ke m ap fè li. M ap pran ti fil sa, ok, fil sa li menm jan ke l fèt lan, li gon fason, si w vle fè yon ranblad tou long, ou kapab jis foure tèt la pa anndan li, l ap tou kenbe li. Apre sa, gen lòt ti kòd nou konn wè moun konn al peche pwason yo, se avè l ou kapab fè L lan oubyen yon C, depann jan ke nou konnen blad, depi ke w vin pou fin fè blad lan, jan ke w vire l, l ap pran fòm nan. E pou byen di nou, m te panse ke kamera t ap filme, men li pa t filme, se jis apre, men nou pral wè kòman ke m te fè kòmansman. Sa ke mwen fè, mwen pran 2 blad, alò m pran 2, 2, mwen mete yo ansanm, mwen vin fè li ban mwen 4, epi apre sa, mwen mete li byen chita sou lòt sa ke m gentan fè yo, mwen jis pase fil la yon fason pou mwen kenbe li. M ap fè sa jiskaske mwen rive jis anlè. Nou wè Alisha, l ap gade tout sa ke m ap fè. Ok, jan m di nou an, byento mwen prale nan yon seminè, n ap gentan wè kèk bagay ke m ap kapab fè ansanm avèk blad pou nou. E La m panse ke li pa t vrèman, vrèman, vrèman difisil non. Sof ke m te kòmanse yon ti jan ta, koz m te sòti menm jou m t ap fè pwason an. Men guys, so rete swiv pou nou tann e pati 2, pati 3 fèt lan k ap vini, pati kote ke n ap ouvri kado. Fèt lan te pase vrèman byen guys. Men nan sa se sèlman dekorasyon n ap wè, nou p ap wè lòt bagay ankò. Paske m pa vle videyo a vrèman long, m di m ap fè li pandan yon 10 minit konsa oubyen yon 11 minit konsa, pou li pa twò long guys. Nou wè jan ke mwen fè li? Alò gen moun sa ka rive, gen moun ou gen dwa gade yon videyo nenpòt 10 fwa ou pa ka fè yon bagay. Mwen menm depi m gade yon videyo yon fwa, de fwa, mwen gentan kapab fè li. Ok, se premye fwa ke m ap fè li. E jan ke m di nou an, m ap koupe yon story pou nou. Nou wè kòman ke mwen gentan, e alò, ou kapab konn wè dekorasyon, kòman moun yo konn fè yon L. Ebyen se konsa guys, ok, m panse ke pa rapò avèk se premye fwa, premye eksperyans mwen ladan li, m panse ke mwen fè efò, ok. M konnen ke gen moun k ap di sa l fè la, paske waw, tout sa ke w ap fè ap toujou gen li, gen moun li sèvi, gen moun tou, menm ke li sèvi l, l ap toujou dèyè kritike w, men nenpòt sa ke w fè moun ap kritike w, pa dekouraje, toujou avanse. M ap kontinye mete li epi n ap wè. E si nou ta tande yon ti son pa anba, se pa grav, paske li p ap vrèman deranje nou. Men kòman li, sa vle di si m vle ba l yon fòm C, si m vle ba l yon fòm, m kapab fè li fòm tankou tèt Minnie Mouse lan tou, li depann de ou menm. Kounye a guys, nou Alisha. Sa ke m pral fè la, m pral mete li pa anlè. W ap bezwen menm ti fil la ankò, oubyen ti fil ou konnen lè ke w pase sizo a ki vin fè, ki vin boukle a, ou kapab itilize li tou. M ap jis mete, mwen mete yon bout atè a, tankou pou mwen fè pwent L la, epi pa anlè mwen pral bare li. E mwen pa fè li twò long paske m te vle montre nou kòman ke m te fè kòmansman. M ap fè dènye bout sa pou m kapab al fin rive pwent lan, koz m te vle pou nou wè kòman ke mwen te fè li. Mwen pran blad lan, mwen jis mete 4 atè konsa, mwen bat pou mwen mete byen chita. E si ou vle, ou kapab pran yon blad, ou jis mete dlo pa anba li, yon ti dlo tou piti anndan li, epi ou jis mare li pou li kapab ba li sipò. Depann de sa ke ou menm ou vle fè avèk blad ou a, guys, ok? Nou wè jan ke m ap fè li, sa se lòt bout lan ke m ap fè. Mwen te vle pou nou wè, paske m te jis kòmanse, nou wè jis nan kòmanse, jis nan mitan, m di non, fòk nou wè kòman ke m te mete blad lan 4 pa anba, oubyen 3 pa anba, epi sa ke w ap pran yo, ou make sure ke ou mete l pou li byen chita sou li, epi ou jis pase fil la. Si w pa gen fil sa yo, itilize yon fil a koud, swa ki blan. Nou wè kòman li ye, la mwen fin mete li anlè, mwen mare li se nan mitan, sou, avèk de sou kote yo tou. Kounye a mwen gen rido metalik pou m al mete. M te bezwen yon koulè, m pa konnen, m te chache de koulè pou m te kapab wè, koz m te wè l sanble yon koulè woz somon. Epi apre sa, lè m vini m wè li vrèman fonse, men se pa t grav paske se yon sèl koulè ò mwen te genyen. M ap jis kole li. Rido sa yo, guys, yo tou vini ansanm avèk yon kòl ladan li pou w jis kole l. Alò, lè ke w ap fè dekorasyon pa w, mete rido a avan menm ou mete blad lan, sinon, rido an si ko pa fò, l ap kole. M t achte tèt Minnie Mouse sa, m t ap eseye mete li la, men nou konnen se yon vit ki la, li te vrèman difisil pou m te kapab mete li. Men kanmenm m ap mete l, guys, ok? Sa yo se ki bagay ki make Feliz Cumpleaños an fòm Minnie Mouse. M te achte 2, alò m te achte youn ki gen koulè ò, epi ki vrèman ki gen briyans, alò ti klere ladan jan ke nou konnen l lan. Lè ke mwen gade, m vin al tonbe sou Minnie Mouse sa, m di, oh, ban mwen pran sa. E si nou wè koulè lan konsa, guys, se koz te gen solèy pa deyò an, epi nan bò kamera ye an, li te vrèman parèt yon ti jan nwa, men m panse ke lè videyo a fini n ap wè. M t achte sa yo, ou kapab mete yo nan mi, ou kapab mete li nan pa anlè konsa, paske li gen yon ti fil ladan li, ou kapab koke li. M t ap eseye mete li pa anlè, men tep lan pa t vle kole nan pa anlè, akoz nou konnen kòmsi anlè kay lan toujou yon ti jan cho. Mwen jis mete epeng ti tèt nan mi an, epi mwen jis mete yo, mwen jis koke yo ladan li konsa. M t ap eseye fè yon fason, nou konnen ke mwen pa gen yon gwo espas. Epi mwen t achte faldon sa, faldon de mesa, ok, faldon de tul, pou m te mete. Lè mwen gade, guys, m te sipoze gen yon lòt nap, men mwen pa t genyen, m te jis fè yon fason kanmenm mwen mete li. Men kòman li sòti, mes amours, men ni, men ni, mwen jis mete tèt Minnie Mouse la ki make Alisha 1. Mwen di nou sa, n ap wè sèlman videyo dekorasyon an, n ap wè lòt videyo k ap vini yo aprè, guys. So, li sòti konsa, pa bliye pou kòmante, pou ban mwen pwen, pou di mwen èske mwen mwen fè yon bèl travay. E ou kapab toujou kritike, pa gen pwoblèm, men di mwen kisa ke nou panse de ti dekorasyon an, guys. So, enjoy videyo a, guys, pataje, se konsa m te jis fè sa, mete atè a. Li gen yon gwo bèt ki di Feliz cumpleaños, epi li gen yon lòt, sa yo se kado, yo pati nan kado. M poko janm ka ouvri kado jis jodi an, guys, so mwen vrèman fatige. Men m te di fòk m poste videyo sa yo pou nou. Tout sa yo se kado yo ye, guys. Sa yon gwo bèt ki make Minnie Mouse. Mèsi dekorasyon, guys. So, n ap wè ankò pou yon lòt videyo ki ap pati 2 nan fèt la, mes amours. Mwen renmen nou anpil, mes amours. Gwo bizou pou nou. So, bye bye. Enjoy!